Bondye beni nou la fami, kòman nou ye? Nou anfòm? Mwen espere nou byen avèk gras Senyè a. Mwen salye nou tout nan non Papa a ki genyen tout pouvwa a. Nou pral chante pou nou 220 fransè, chant d'espérance, combat et victoire. Amen. Konbyen moun ki nan yon konba la? Konbyen moun ki ta renmen Senyè a kanpe bò kote l nan konba a, nan detrès nou yo, nan kalamite nou yo? Konbyen moun ki ta renmen Mèt la kanpe bò kote yo? Si nou kwè sa, nou di glwa a Dye! Mèsi Senyè, mèsi Jezi, n ap chante pou nou. M swete nanm nou beni a la glwa de Dye. Kenbe fèm, kenbe la. Amen. Sûr de la victoire, soldat du Seigneur, marche et chante gloire, tu seras vainqueur. Le grand capitaine qui va devant toi te la rend certaine, combats avec foi. Oui, la victoire, tu l'auras. Chante donc gloire, tu verras ton adversaire fort vaillant couché par terre à l'instant. L'ennemi s'avance, redoublant le pas, et plein d'assurance ne s'arrête pas. Mais Christ va combattre, reste près de lui. Déjà pour l'abattre, son épée à lui. Dieu tient la couronne promise au vainqueur. C'est lui qui la donne avec le bonheur. Bientôt sur ta tête, il va la poser. Dans sa paix parfaite, tu vas reposer. Oui, la victoire, tu l'auras. Chante de gloire, tu verras ton adversaire fort vaillant, couché par terre à l'instant. Oui, la victoire, tu l'auras. Chante de gloire, tu verras ton adversaire fort vaillant, couché par terre à l'instant. Car la victoire, tu l'auras. Chante de gloire, tu verras ton adversaire fort vaillant, couché par terre à l'instant. Et la victoire, tu l'auras. Chante de gloire, tu verras ton adversaire fort vaillant, couché par terre à l'instant.